Come on. One more. Let's go. Coach, coach, yeah. Ou leve twòp pwa, man. Ou leve twòp pwa, monchè. Tout pwa sa, coach? Kòman? 50, wi. 5 pase, yeah. Ah, monchè, twòp pwa, yeah, monchè. Bon pwoblèm. Wi, twòp pwa, monchè. Mwen menm, lè m ap travay ti pwa e 35 pran, 35, wi. Enben, pou gwosè w, mwen, pou gwosè w, ou ta dwe ap leve 60, ou ta dwe ap leve 65, 65, paske, e poukisa w pa travay avèk lòt? Non, yo di, e sou sa m ap pèdi gwosè m. Ki, epi m ap leve 60. Leve pwa, ou p ap gwo? Wi. Ok, pa gen pwoblèm, vini. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't. Ok guys, ou menm ki gen dout sa nan tèt ou, jodi a m pral retire l pou ou. Ok, m pral eksplike w nòmalman kòman e nòmalman pa kòman. E kisa coach Negrito vle di? Ok, m pral di w kilè pou leve pwa, kilè ou pa dwe leve anpil pwa. Paske anpil moun gen dout nan sa, lè w nan, mwen resevwa sa yo tou, pafwa lè m nan spò, m ap leve pwa, gen de pwa m leve, oh, pwa sa yo twòp. Non, ok, se poko janm sa. Yo di, èske lè w leve pwa, ou p ap gwo? Èske se lè w leve ti pwa piti, w ap gwo? Men non, se poko janm sa. Ok, ban m eksplike nou, ban m mete w klè. Toutotan ke ou leve pi piti pwa, ou fè plis repetisyon. Kounye a, kisa w pral chwazi? Ban m eksplike w byen. Si w pran yon pwa, pa egzanp, pa egzanp, pa egzanp, ok, pa egzanp, m gen yon 25 nan men m la, sa, daprè lasyans, ok, daprè lasyans, pi piti repetisyon ou dwe fè, ou kapab, pou misk lan li menm pou devlope, m kapab di 8 repetisyon. Poukisa se 8 repetisyon? Fò w fè yon repetisyon pou misk lan li menm, pa egzanp, si m ap travay bisèp, m fè yonn, de, twa, kat, 5 jiska 8 repetisyon, nan uityèm repetisyon an, fò m kapab santi misk lan li fèb, misk lan li tarife, li pa kapab ankò. Si toutfwa m ka fè 40, m ka fè 50, si m ka fè 4 pase 50, 4 pase 50, 50 repetisyon, sa vin montre ke pwa m ap leve a, li pa sifi. Ogmante nan pwa. Ok, enben se youn nan rezon sa, lè w kòmanse nan spò a, ou te kòmanse ansanm avèk ak altè 20 oubyen altè 10, ou kòmanse fè sa, lè w pral kouri sou 2, 3 mwa, misk lan li menm la pral pran fòs, la pral abitye avèk pwa w t ap itilize a, se nòmal pou ogmante nan pwa pou misk lan li menm li devlope. Paske toutotan w rive nan dènye repetisyon an, kote w pa kapab ankò, kote misk lan li menm li fatige, pa egzanp m fè, pou m fè dènye repetisyon an, kounye a w ap travay misk, se kounye a w ap travay miskilasyon, se kounye a misk la ap devlope. Men si w fè 20, ou fè 50, ou pa janm bouke, sa vle di ke misk lan li menm li poko janm travay. Se sa fè ke si w t ap leve yon pwa, ou ka fè 15 repetisyon, 20, 30, 40 repetisyon san w pa santi w bouke, sa vle di ke ajoute nan pwa. Ou t ap leve 25, leve 30 kounye a, mete 5 sou li, pou ou jis pou w ka rive nan 15 repetisyon. Paske lè w rive nan dènye 15 lan pou w fè, oh, oh, ouff. Lè w rive nan dènye 15 repetisyon. Gen moun ki di lè w ap redi anba pwa, oh, ou redi anba. Non, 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 non. Fò w rive nan dènye grenn nan. Ok, ou menm ki te gen dout sa, jodi a m retire l nan tèt ou. Ok, ou menm ki te gen dout sa, jodi a m retire l nan tèt ou zanmi m. M panse ke kounye a la, w ap leve pwa. Leve pwa p ap retire anyen sou ou. Toutotan w santi w gen fòs pou leve l, sa vle di ke misk lan li menm li prè, li prepare pou li, pou pase nan miskilasyon. Si toutfwa, ou leve yon pwa, ou ka fè 10, 15, 20, 30 repetisyon. Men non, se egzajere, w ap fè twòp tan avan misk lan rive pou l jwenn moman pou l travay. Enben, ou menm ki te gen dout sa, like, kòmante, si w gen yon dout, kite yon kòmantè pou nou. Epi pa bliye abòne avèk chanèl sa ki se Negrito Workout. Ok, n ap toujou pot bèl bagay pou ou guys. Oh, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Let's go!